chak gen yon jan yo adrese moun nan lari a pou yo viv. An nou tande eksperyans sa yo. Paske sa enpòtan, an nou tande. Kijan w adrese moun? Kijan m brase moun? Wi. Yeah, big la, jodi a e fèt nou 12 an lan kokorat, nou pa ba w manti. Nou sanble avè w, sèl bab la nou manke. Kòlè pa bon pou ou, si w fè kòlè w ap gen move san. Ok, sa se fason sa ou adrese moun. Ou mande moun, e pa vre? E ou, Kenny, kijan w adrese moun? Gade nou. Pandan nou pral lakay nou la, nou pral kote yon moun. M pa kwè sa ka deranje nou, m pa prèt anyen pou nou, m vin fè ti bri nan tèt nou. Men se pa fòt mwen. Mesye dam, bonswa! Bonswa! Ok, mèsi. Sa k reponn bonswa m yo, Bondye ap beni nou. Sa k pa reponn bonswa m yo, nou pral reponn ak jantiyès 5 goud ti goud ki nan pòch nou yo. Pa ranmase bagay atè, pa pran kòb atè. Si pa malè nou jwenn 3 gous lajan atè, mete wòch sou li, kouri kite l. Men m ap pase pa dèyè, m ap pran l pou nou. Si de se ameriken, youn se ewo, m ap ba w ewo a, m ap pran ameriken an. Mezanmi, m gen manman, m pa gen papa. Se pa papa m pa genyen non. Papa m ka nan machin nan la nan mesye sa yo. M ap gade yo la, je lonje m pa konnen. Sèl Bondye k konnen. Mezanmi, adrese m vin adrese nou wi. 5 goud, 10 goud pa twòp pou nou lage nan men pitit gason nou an non. Silvouplè bèl moun mwen yo. Mande pa metye, mande pa vòlè. Bagay piti pa chich. Sa nou lage nan men pitit gason nou an l ap pran. Silvouplè bèl moun mwen yo. Yes, ok. Antouka, sa se travay, sa se travay Fondasyon Zòn Pa Fè Moun. Nou espesyalize nou, nou ede granmoun tou, men nou espesyalize nou nan travay a timoun sa yo pou nou wè kòman nou ka retire yo. Nou retire 10 deja nan lari a. Aktyèlman la, n ap fè mwa e n ap gade kòman nou ka konplete pou nou achte yon.